Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen salye nou dans le nom de Jésus-Christ. Non pa nou se Sè Mimine. Deja mwen swete w byenveni sou chanèl nou an. E m di w yon gran mèsi dèske w chwazi fè pati grand famiy sa. E yon gran mèsi a chak moun ki abòne avèk nou sou YouTube ki se Sè Mimide, ki swiv nou sou TikTok toujou menm non an Sè Mimide, sou Instagram toujou menm non an Sè Mimide, Facebook toujou menm non an Sè Mimide. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou ke m jis ap reponn kèk kesyon selon mwen menm epi tou l ap jis yon konsèy ladan l. M gon chat k ap fè bri la wi timoun. Kite m di chat la kisa k pase k pèmèt l ap fè bri konsa. Tankou m wè kamera m yon jan nwa. Ok. Nou vle pale sou relasyon. Souvan ke gen moun ki di yo jis ap chèche yon moun ki ka ede yo. Nou mèt vini m pral reponn kesyon yo. M ap jis pote yon ti sijesyon dèyè kesyon an. Moun nan di, toujou gen moun ki di konsa ke y ap chèche yon moun ki kapab ede yo, depi moun nan ka ede yo, depi moun nan ka teke bil yo, moun nan ka fè tout bagay pou yo, y ap just avè l. Lè m antre nan lojik selon mwen menm, paske m p ap janm di w sa volonte m pèmèt mwen se li pou l pwomèt ou tou. E m p ap janm di w ke sa mwen menm m p ap fè si l nan desizyon pou w fè l, dèske m p ap fè l ou pa ka fè l. Non, m jis ka pote yon konsèy pou ou. Si w wè konsèy la bon, w ap pran l. Si l pa bon tou, w ap lèse l pase. So, m pa wè li fin lojik pou yon moun ta eseye pral antre nan yon relasyon avèk yon moun paske moun nan ka ede w. E pa paske chwazi yon moun ki ka ede w se yon movèz chwa non, men mwen menm m ta plis fokis sou yon moun ke m renmen, moun nan renmen m. Pa bliye m di w li pa gen pwoblèm pou moun nan ka ede w. Li bon tou lè w gen yon mari ki ka teke bil ou. Li bon tou lè w gen yon bon fanm, m pa di w yon bèl fanm, lè w gen yon bon fanm ki gen metye nan tèt li e ki konn fè biznis petèt tou, mwen mete tout sa ladan l, yon fanm, paske pa bliye nan yon mezon, ou pa bezwen yon doktè, anndan mezon an, ou pa bezwen yon medsen, anndan mezon an, ou pa bezwen yon avokat, men ou bezwen yon bon fanm ki konn jere fwaye, ya, si anndan kay lan, apre bon fanm nan, li se yon bèl fanm tou, pa gen pwoblèm, paske non sèlman nou bezwen yon bon fanm an premyèman, nou bezwen yon bèl fanm tou si se volonte Bondye, e volonte Bondye tou si doktè a akonpanye de bon e bèl fanm nan, li pa yon pwoblèm. Defwa sispann kouri dèyè bèl fanm. Sa sa ap rapòte w, ou gen yon bèl fanm, se sèl bèl li bèl. Ou gen tout tan w ap peye sèvant anndan kay lan, si w ta vle manje nan men madanm ou, ou pa kapab. Paske l pa konn fè manje. Kisa sa pral fè pou ou, ou gen yon bèl fanm, yon fanmi ou pa ka vizite w tèlman li maledve. E la m vle vin avè nou wi. Kisa sa ap ranpòte w, ou gen yon bèl fanm, tout kòb ou pote ba li, li mete l nan fo cheve. Ahan. Pito m gen yon bon fanm nan men m, li mèt pa bèl. Pito fanm nan li yon bon fanm. Li respekte tèt li. Li konnen ke l gen yon moun nan vi l. Apre ou menm li pap met yon lòt gason anfas ou. Pito m gen yon bon fanm lè m gen 10 goud m ba li l. Lè 13 mare 14, 10 goud sa m ap jwenn 2 goud ladan pou m sèvi. Pito m gen yon bon fanm. m grangou, m ap sot nan travay la, vini m vini, m konnen m ap vin jwenn manje anndan kay lan. Pito m gen yon bon fanm, mwen konnen menm lè m pa la, fanm sa, lè m gen yon bagay pou m ta vay regle, li pa bezwen ap gade sou tèt li ki tèlman yon bèl fanm, e m pa ka fè sa, m pa ka sesi, mwen se pou zong mwen tou ozlè. Pa bliye, m di w gen yon bèl fanm, sa pa pwoblèm. Men m ta plis renmen m gen yon bon fanm, epi vin gon bèl ki akonpanye l. Men tan pou m gen yon bèl fanm ke l pa bon fanm, pito m gen yon bon fanm, li pa bèl fanm. Se konsa tou pou fanm yo, prefere ke w gen yon bon gason, men ou pa gen yon bo gason. Pase gen bon e bo, se de bagay diferan. Lè w antre nan bon, w ap pral jwenn de bote natirèl, de bagay k ap fè w plezi. Ou wè lè ke ou gen yon bon gason nan men w, li genyen w sèl. Se lè sa mari w ou mennaj ou fiyanse w li jènjan. E pa lè mari w ou mennaj ou kèlkonn, non se gen plizyè fi, se lè sa ke li yon bon gason e se lè sa ke li yon bon jènjan. Pa bliye, yon bon jènjan genyen yon sèl fi. Yon bon jènjan gen rèv avèk yon sèl fi. Yon bon jènjan chwazi fè vi l avèk yon sèl fi. Li chwazi vwayaje avèk yon sèl fi. Bon jènjan sa, tout fi egri de li paske yo ta renmen nan plas grenn sèl fi sa ki genyen koulè bon jènjan sa nan men l. Men yon gason k ap mache agoch adwat, li son pwodui espire. Excuse-moi pour les expressions. Men, fò m di w sa. Sispann chèche yon gason paske li kapab ede w. Se sa k fè w ap wè gen anpil krim nan moman sa yo la. Genlè videyo ap vrèman long. E sa ki fè w wè gen anpil krim nan moman sa yo la. Kisa k pase? Lè w pran yon gason paske li ka ede w 100%, m gen dwa di w lanmou pa biznis. Fòk ou bay lanmou yon chans. W ap gen yon moun ke w renmen. W ap gen yon moun ke w renmen. Moun sa k ka ede w la, ou p ap renmen l 100%. Paske ou jis avè l pou yon enterè. Gen de bagay nan kò w ou pral vle kache l. Gen de vi l ap vle antre avè w ke w ap santi w jennen. Ou wè la, m mete l a 75%, w ap twonpe moun sa. L ap ba w kòb, l ap ba w tout sa w gen bezwen a, menm kòb l ap ba w la, ou pral chèche yon moun ki pou satisfè dezi lanmou k nan ou menm nan. E sa k fè medam, yon ti konsèy, bay lavi w yon chans. Moun pa w la la, li t ap pi bon pou w te kapab fokis pou w jwenn moun pa w la k renmen w tout bon e w renmen l. Nou met tèt nou ansanm, nou redi, n goumen pou n fè byen nou. Pran yon gason ki deja gen byen, li pa yon pwoblèm. Ou menm tou w deja gen byen w, sa pa yon pwoblèm. Lè sa lè, lè l gen 10 ou gen 5 e 15 li fè. Men sa ke m peze sou li se pran yon moun espesyalman pou ede w. E sa k fè w ap wè gen anpil krim k ap fèt nan kominote nou an konnya la. W ap wè gason an vini l koupe men fi a, li koupe tèt li, li etire l nan lavi. W ap, mwen toujou jwenn sa souvan, gason an di, mwen ba l madanm mwen tout sa l gen bezwen, m ba l kòb, m ba l machin, li vwayaje patou aryè. Men ki tip de moun ke l mete anfas mwen. E pa fot ou, paske ou te pran moun sa pou enterè. Ou pa t renmen l vre. Ou wè yon moun ke ou renmen, menm ke li pa ta gen tan pou ou, w ap chèche pou kreye tan pou l satisfè dezi w yo. Pou l satisfè bezwen w yo. Dèfwa ke m konn tande moun y ap di, se paske gason an pa gen tan, e li pa, non, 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 m pa pran sa, m pa pran sa. M pa pran sa. Mari m travay tou. Mari m pa pre m tou. Mari m gen tan pou mwen, m gen tan pou mari m. M pa viv menm kote a mari m tou. Mari m pa viv menm kote avè m tou. Men i kreye de tan. Sof ke nou ka pa kapab jwenn fizikman pou n fè de choz, nou gran timoun. Men i gen de tan. I gen de tan kanmenm. Paske menm pandan ke mari an ap travay, yon ti apèl chak 30 a 45 minit, sa sifi, yon tan li ye. Ok? Sispann mete moun nan vi nou pou sa l posede. Mande Bondye pito pou l ba w vrèman moun pa w la, paske pa bliye nou chak ki sou latè nou gen yon moun pa nou Bondye kreye. Sispann vann lanmou, lanmou pa biznis. Plis fè sakrifis pou moun ke w renmen an, pou moun kè w bat fò an. Paske demen si Dye ve se ou k ap peye l. W ap peye l. Ou wè apre ke tout dezi lachè ke ou te bezwen vye bagay materyèl yo, ou wè lè ou fin jwenn yo, ou p ap satisfè de moun sa, w ap vle ale. Lè sa moun sa gentan fin envesti nan ou menm. E moun nan li menm li renmen w tout bon vre. Lè sa li pral vle detri w. Lè sa se pa moun nan k mechan, se ou k mechant. E pa moun nan k fè w abi, se ou menm menm ki fè tèt ou abi. An nou pa konfonn vrè lanmou ansanm avèk fo lanmou, foulay kouman moun yo di l lan, lanmou biznis lan. Lanmou biznis lan li pa la pou tout tan. Pa bliye ke se pou yon ti tan l ye. Se jis sa mwen te pase di nou. Videyo a gentan rive twò long. Tout kesyon yo pou m reponn nan, mwen pa gentan reponn yo. Men, m pale sou menm kesyon yo. Se sou menm kesyon yo, se, m tou antre brèf. Mwen pa jis di me pren, me pren, me pren. Sèlman, pa bliye, moun Bondye chwazi pou ale la. Pou anyen ki pa vo anyen. Pa antre kote ke ou pa ta dwe antre pou anyen. Pa bliye, vi w koute plis ke yon machin. Pa gen anyen ki egziste sou latè ki kapab peye vi w. Vi w pa gen pri. Asi ke, fèt atansyon ak vi w. Fèt atansyon ak moun w ap antre nan vi w yo. Paske gen twòp krim. Gen anpil fi k ap viktim. Moun w ap renmen avè l la, anvan w renmen avè l, ou dwe konn kiyès li ye. Ou dwe konn nan ki fanmi moun sa soti. Ou dwe konnen cheri. Èske fanmi sa, èske fi sa konn fanmi fi sa yo konn rete ansanm avèk gason? Èske fanmi gason sa yo konn rete ansanm avèk fi? Kòman yo konpòte? Wi li bon pou kapab konnen moun sa, èske l genyen matirite? Gen moun ki panse lè moun nan gen matirite se lè l ka fè 50 goud. Li bon pou l ka fè 50 goud paske li pa posib pou m ansanm avèk yon moun ki pa ka ban m manje. Men pa bliye, pa pran yon moun pou paske l ka ba w manje. Paske otomatikman, moun sa vin pa ka ba w manje ankò, vi w fini. I plis lojik, m ap redi sa ankò, pou yon fanm endepandant. Gen de bagay w ap bezwen yon gason. Men m pa wè l 100% tout sa w ap fè se gason pou l ye. Sandal la gason, disèl, tout bagay gason nan. Fòk ou gon wòl ou kapab jwe. Sa m ap di w la se bon li ye. Si w pa pran konsèy yo demen si Dye ve, menm ou menm menm ankò, w ap santi lavi a fini pou ou. Babay, videyo a twò long.